Men boul ki pral kraze bank aswè a fanatik mwen yo. Bonswa, bonswa, bonswa fanatik Widson Numéro. Kòman nou ye? Kòman nou ye? E m espere ke nou anfòm, nou tout byen, nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. E nou branche pou tiraj sware 11 janvye 2026. Nou pral gade kòman bòlèt la li menm, li kapab kanpe. Maten an nou pran yon bwa kale serye, paske yon pakèt boul tèt anba te tire maten an. Nou pa ka di boul yo te bèl, paske maten an la pa t gen yon bèl bagay ki te tire. Bon, e aswè a nou pral pran boul cho pou sware 11 janvye 2026, kote nou pote bèl analiz, bèl konsèy, bèl maryaj, bèl loto 3 nan videyo sa a e pou ou zanmi m. Ok, gen bèl loto 3 chif, bèl maryaj, bèl loto ki pral prezante nan videyo sa a. Vle di, w ap gad videyo a zanmi m, li enpòtan pou w mete yon grenn like. Ok? E menm jan nou toujou di w, si w nouvo sou chanèl nou an, e w ap fè yon sèl bagay pou nou, w ap abòne avèk chanèl la, w ap like videyo a, w ap pataje l avèk zanmi, fanmi ou konnen ki jwe bòlèt, pou nou kapab avanse pou pi devan. Ok? E yon ti rapèl tou piti nou toujou fè nan kòmansman videyo a. E videyo sa w ap gade an, li pa garanti. Se chans n ap pran. Boul nou pral ba ou a. Se chans n ap pran, se pa garanti ke ou pral kraze bank, nou ba w yon boul nou konnen li pral soti. Non, n ap pran chans. Mwen menm mwen pataje chans m ap pran ansanm avèk ou pou nou wè èske nou ka fè yon bagay. Tande? E pa kouri pran tout lajan w pou w al e pou w al lage nan jwèt la. Ok? Pa pran tout kòb ou. Jwe avèk disiplin. Pa jwe kredi. Si w pa gen espwa, w ap peye. Ok, paske se yon jwèt n ap fè, jwe l tèt frèt. E paske si w pa jwe l tèt frèt, w ap regrèt ke ou te jwe bòlèt sa kredi nan men moun ou te jwe l la. Si w pa jwe tèt frèt, w ap regrèt ou te pran kòb sa w te gen pou peye lekòl, kòb sa w te gen pou manje, w al jwe bòlèt la, w ap regrèt anpil. Antouka, nou ba w konsèy la, se konsa nou jwe nou menm, nou jwe bòlèt ak disiplin. Ebyen mwen pataje avèk nou tou ak disiplin. Boul yo vrèman bèl pou jodi a. Anvan nou antre nan videyo a, m ap di ou menm ki te bezwen yon VIP pou antre, ou te bezwen yon VIP pou fè kòb, ebyen ou pa t gon yon kote pou te jwe, e ou pa t gon VIP, ebyen n ap konseye w, ou kapab branche avèk nou nan VIP nou ki se Widson Numéro TV. W ap kontakte nou nan 829 838 72 23. Sa se nimewo, sa se nimewo VIP nou, eskize m. Sa se nimewo VIP nou pou nou al gade kòman nou kapab fè koze nan bòlèt la. Malgre bagay yo pa fasil, men nou espere aswè a nou fè gwo koze nan bòlèt la. Malerezman, e maten an la, maten an m pase sou kote, paske nou fè 521, nou fè 521 e nou jwe 521, e nèg yo ba nou 522. Nèg yo mechan, guys. E sa k fè li enpòtan, li enpòtan, aswè a la, pou nou met grenn nan dèyè nou la, pou nou genyen nan jwèt la, paske lè nèg yo ap plede bon sou nou an, l pa bon. Nou konprann? Lè nèg yo ap plede bon sou nou an, l pa bon. E fòk nou genyen nan bòlèt la, ou konprann? Antouka, e, guys, fatig k ap kale m la, wi. Fatig, wi. E abòne avèk chanèl la. Pran nimewo VIP a pou kapab antre. Ou Ozetazini, ou ta renmen jwe yon ti bòlèt, e ou pa gen kote pou jwe bòlèt, lè w jwe kote w ap jwe a, lè w genyen yo p ap peye w, pa jwe bòlèt ou nan men magouyè sa yo ankò. Pa jwe bòlèt ou nan men magouyè sa yo. Nan men moun ki p ap peye w, pa jwe bòlèt nan men yo. Kontakte kounye a nan 848 355 20 19. Yo peye bòlèt byen, y ap ba w bon sèvis, ou mèt ekri yo pou w al pran chans ou, ou p ap regrèt. Tande! Ou p ap regrèt dèske ou te ekri La Prophétie Bòlèt Center pou w jwe. Di se Widson nimewo k voye w. Kontakte 848 355 20 19, di se Widson ki voye w e jwe bòlèt avèk yo. Y ap ba w pi bon sèvis toujou lè w di se mwen menm ki refere w nimewo a. Antouka, nou pral ale fanatik yo pou nou konn kòman nou pral frape. jodi an la nan bòlèt la. Premye boul kraze bank nou pote pou ou, nou pote 0 2 20. Nou pote 0 2 20 ki se yon bèl boul ki ta sipoze tonbe. Ok, 0 2 sipoze tonbe. Boul la se 20, li sipoze tonbe. Se yon bèl boul, yon boul ki ta sipoze tonbe aswè a la. E m pa di 100 pou 100 garanti, men depi gen bòlèt, yo ta sipoze ba nou l. Ok? Depi gen bòlèt, yo ta sipoze bay 0 2 20, paske boul sa sipoze tonbe aswè a. Ok, fanatik yo. Abòne avèk chanèl la, ou menm ki poko fè sa, e pataje videyo a, voye l bay yon zanmi, yon fanmi pou nou kapab e toujou konekte ansanm. Ok, isi se Widson Numéro TV, nèg yo bèdèday la, e nou toujou ap fè koze, nou toujou ap fè fason pou nou ede fanatik nou. Ok, maten an nou ka wè, e nou ka wè kounya la kòman vizaj la ye, vizaj la pa kontan ditou paske m pa renmen lè fanatik mwen pèdi. Se vre m konn se yon jwèt n ap jwe, yè nou pran maryaj, avan yè nou pran maryaj, men maten an la, e te gen yon 12 21, te gen yon 30 la, m pa t panse si boul sa yo t ap ret deyò. Antouka, nou jwe 0 2 20, n ap jwe l vrèman paske li se yon boul ki bèl, ok. E nou pral ba w maryaj a loto pou li. E dezyèm boul nou pote pou ou ki se yon boul sipriz, li rele 0 9. Li rele 0 9 ki se yon boul sipriz pou tiraj sware an. Ok. E aswè a l sipoze tonbe. Ok. E lè boul sa ap tonbe, li tonbe an silans, ou pa konn lè l ap tonbe. Maten an l te fè twazyèm lo, 90. E aswè a nou sipoze bon ladan l. Twazyèm boul nou pote, nou pote yon retounèl ki vrèman pwisan. Men, e m p ap jwe avè l non, m ap jwe avè l kòm katriyèm boul. M ap moute a 0 8 pito kòm twazyèm boul kraze bank ki pa sipoze rate aswè a. Tande fanatik yo, nou moute avèk 0 8 80. Paske nou wè 10 ap kale nou anpil. M pa konprann 10 menm se jou la, m wè 10 se afè pa l li bezwen. Bon, e 0 8 se yon boul kòb, boul lajan aswè a la. E 0 8 ta sipoze tonbe. Se yon otorite li ye aswè a la. Ok? E aswè a la m pral ba nou maryaj a 0 8 ki vrèman pwisan fanatik yo. Ok, boul nou pral kore pou mwen an, li rele 22. Ki se yon retounèl. E m pa konnen nenpòt jan sa ye, retounèl sa ap pran plas li ankò, l ap tonbe fanatik yo. Ok? E rezime, boul n ap jwe pou plis lajan, e se 20 n ap jwe. Ok, se 20 n ap jwe pou plis kòb. Li se boul sipriz pou tiraj aswè a ki sipoze tonbe. Ann ale, ann fè kèk ti konbinezon. Ok, n ap fè kèk ti konbinezon anvan n ale. E n ap di konbinezon. Abòne avèk chanèl la silvouplè. Konbinezon. E konbinezon ki pi danje, li rele 20 pa 22. Li rele 20 pa 22. Ale, menm ke w wè 22 tonbe maten an, li posib pou l tonbe aswè a ankò. Ok, veye trè fò. E lòt konbinezon ki vrèman bèl, se 22, n ap marye l pa 08 pou aswè a. E nou genyen e 3 boul ki pi danjere yo. 3 boul ki pi danje yo, li rele 20, li rele 09, li rele 08. Sa se 3 boul nou plis renmen pou tiraj sware an, ki pa ka dòmi deyò, ki sipoze vin fè koze nan bòlèt la. Ann fè maryaj prensipal ki vrèman bèl. Nou gen 20 pa 22, nou gen l deja. Nou gen 22 pa 08, nou genyen l. Nou gen 20 pa 08, ok, ki vrèman bèl. E n ap marye 20 pa 08 ki pa sipoze dòmi deyò, ok. Maryaj nou pral veye, n ap veye 09 pa 20. 09 pa 20. E n ap veye 09 pa 22. N ap veye 09 pa 22 ki vrèman bèl. E n ap veye 08 09 ki vrèman bèl. Sa a, se yon maryaj ki vrèman sovaj pou tiraj sware 11 janvye 2026. Bon, fanatik yo, nou prale. Nou prale, e nou pral chwazi loto 3 pou nou ka fè yon ti loto 3 pou nou kapab lage pye nou e fanatik yo pou n ale, ok. Abòne avèk chanèl la, e pataje l, voye videyo sa bay yon zanmi, Voye l bay yon fanmi ou konnen ki jwe bòlèt parèy ou pou nou kapab toujou al fè koze nan bòlèt la, ok. Isi se DG pa w, isi se Widson Numéro TV, ti nèg yo wè dèday la, nou toujou ap fè koze. Loto 3 n ap fè, nou renmen 220, e 208, 209. Ase aswè a m sipoze, bon, 822 ankò, n ap fè l, 920, e apre 920, 022. E ou kwè m pa kanpe la, m byen kwè m kanpe la avèk loto 3 yo, e fanatik yo. Konsèy mwen toujou pote pou ou, e sonje byen bòlèt la se chans li ye, li pa aza. Konn kijan w ap jwe bòlèt. Pa kouri moute sou jwèt la. Jwe ak disiplin. Se chans n ap pran. Nou pa fò vre nan domèn bòlèt. Pa gen moun ki fò nan bòlèt. Antouka. E nou pral gade kòman sa pral ye. Pa jwe tout kòb ou gen nan pòch ou. Jwe 40 pousan. Se rès 60 pousan pou bezwen w. Ok? E m espere ke w konprann mwen. M espere tout moun nou konprann sa m ap di yo. Paske se yon konsèy ke m pote pou nou. Aswè a, nou pral jwe loto 3 ki 220 pou mwen pou plis kòb, 208 pou plis kòb, e 920 pou plis kòb. Ok? E m ba nou 3 maryaj, 3 loto 3 pou nou kore. N ap kore 20 pa 22, 20 pa 08, 08, 09. N ap kore 2 sa yo, e 3 sa yo ki vrèman bèl. E la fami, mèsi paske ou deside gade videyo a de kòmansman a la fen. E si w renmen travay nou an, m ap mande w like, kòmante, epi pataje. Kòmante, di m ki boul ou renmen nan boul sa yo m bay la. Ok, l ap bon pou ou anpil. Epi konsa, chak moun ap jwenn boul VIP an. Ok? Abòne avèk chanèl la, pataje. N ap retounen nan yon lòt pwochen videyo. Pa bliye, nou renmen w anpil fanatik yo. Abòne, pataje. Boul ki pi cho pou aswè a, li rele 20 02 ki vrèman bèl, ki pa ka dòmi deyò pou aswè a. Ok, fanatik yo. Mèsi pou prezans nou. Mèsi paske nou la ansanm avè m. A la pwochèn fanatik mwen yo. Tchaw.